Frè m ak sè m yo, mwen salye nou nan Jezikri. Kòm mwen te di lafwa pase, n ap kontinye avèk seri demisyon nou konn genyen sou legliz la, ti koze sou legliz la. Ebyen jodi a nou pral debat pou ou yon chif ki fè anpil pale de li nan Labib la, se chif 666. Non sèlman gen anpil moun ki konn di se yo menm ki chif 666 la, gen moun ki bay tèt yo oubyen yo fè tatou mete sou kò yo, nan tèt yo, chif 666. Alò nou pral wè daprè Labib la kisa chif 666 la ye. Ebyen, toudabò, nou kapab di gen anpil lòt aspè chif sa a genyen. Dabò, yo di chif 166 la, li genyen yon sinifikasyon espirityèl. Nou pral gade sa pou ou. Epi, chif 666 la, nou konnen se sanginè women anperè yo, se Newon, se Seza, li vle di. Epi tou, nou pral wè ki moun ki gen mak bèt la. E nou konnen bèt la, nou pale nan liv Apokalips, n a pral debat pou nou wè kilès ki se mak bèt la li ye. Apre sa, nou pral wè tou genyen lòt chif, lòt mo yo eksprime, yo di yo jwenn 666 la ladan, tankou WW. Lè w ajoute tout lèt WW a an ebre, li ba w 666. Ebyen, toudabò, kilès ki bèt la nan liv Apokalips la? Jan liv Apokalips la ekri, frè m ak sè m yo, sa vle di se pa yon liv ki ekri konsa konsa. Ebyen, liv Apokalips la te ekri nan yon moman twoublay, nan yon moman kote te gen anpil pèsekisyon a premye kretyen yo. Te gen anperè Newon epi Domisyen ki t ap pèsekite legliz la k t ap devlope. Wa sa yo te rele tèt yo anperè, epi yo te oblije tout moun pou adore yo tankou Bondye. Men kretyen yo te refize fè sa. Ki fè yo kòmanse rapousuiv kretyen yo, matirize yo, arete yo, touye yo, paske yo pa t vle mete anperè Newon ni Domisyen nan menm nivo avèk Bondye. Ebyen, bèt la, nou kapab di, toudabò, se pouvwa politik women an ki t ap pran pòz Bondye l, ki t ap kraze, pèsekite legliz la. Se bèt la. Lè nou li nan Apokalips chapit 13 vèsè 1 e swivan, l ap rakonte genyen de bèt, li di w premye bèt la se anperè Newon, nan ki soti nou kab di l t ap kòmande nan lane 54 pou rive lane 68. Epi aprè li se te Domisyen ki t ape gouvène nan lane 91 pou rive nan lane 96. Ou mèt li nan Apokalips chapit 13 vèsè 1 e swivan, w ap gen tout eksplikasyon yo pi byen. Ebyen yo di bèt sa a genyen 10 kòn. Se yon chif senbolik ki reprezante gwo pouvwa li genyen pou fè sa ki mal. Bèt sa a tou yo di l genyen sèt tèt. Ebyen, se chif sèt wa women ki te genyen aprè anperè Ogis. Sa vle di te gen sèt wa, sèt anperè ki te pase aprè anperè Ogis. Ebyen, nou pale de dezyèm bèt la. Dezyèm bèt la, se tout ajan, tout atache, tout fo pwofèt ki t ap travay osèvis anperè sanginè sa yo. E ou mèt li nan liv Apokalips, chapit 13, vèsè 11, w ap ka konprann sa pi byen. Ebyen, frè m ak sè m yo, bèt sanginè sa a te pèsekite ni fidèl yo, ni premye pap legliz la, ki te mouri mati. E bèt sa a, kidonk Newon, te menm rive mete dife nan lavil Wòm nan lane 64, e aprè sa li te akize kretyen yo kòm moun ki rèsponsab dife sa a pou l kapab arete yo epi touye yo pi fasil. Ebyen, se konsa, moun ki al nan sinema, ou kapab li, lè ou konnen gen yon premye fim ki te soti ki rele Quo Vadis, Quo Vadis, ki te parèt nan lane 1951. Se yon fim ki rakonte istwa sa a, trè byen, kote Newon te boule vil Wòm pou l di se kretyen yo ki fè sa. Lè sa a, li pran masakre tout kretyen. Epi gen lòt fim ki rakonte istwa sa tou. Nou genyen Gladiator, se yon fim ameriken ki rakonte istwa pèsekisyon premye kretyen yo. Nou gen Spartacus ki soti nan lane 1960 ki rakonte istwa sa yo tou. Kidonk, nou kapab di, genyen premye mati, se Pyè ki te yon apot, e jodi a pandan n ap selebre fèt Sen Jak, ebyen Sen Jak se te premye apot ki te mouri mati nan pou legliz la. Premye apot ki te mouri nan lane 44, ebyen se premye apot ki te mouri mati. Nou pwofite pou nou fè nou konnen sa, li se premye apot ki te mouri mati, ki te bay vi li pou Granmèt la, pou lafwa li. Epi apre sa, nou te genyen Sen Pyè. Nou di Pyè li menm, li te mouri nan jaden Newon, kot nan bò lane 64. Konsa, yo te kloure l sou yon kwa. Ebyen, pandan yo kloure l sou kwa a, li di li p ap mouri menm jan avèk mèt li. Se sa k fè li te di pito yo kloure l tèt anba. Sa vle di, olye pou tèt li ap gade anlè, tèt li gade anba. Paske li di li pa santi l diy pou l apral mouri menm jan avèk mèt li, pou yo krisifye l sou kwa a. Ebyen, nou kapab di kèk lane pita, bò lane 67 konsa, se Sen Pòl yo touye. Ebyen, yo touye li, li menm, yo pa t kloure, yo te koupe tèt li. Ebyen, sa k fè yo te koupe tèt li? Paske Sen Pòl te alafwa sitwayen women e li te jwif, men li te sitwayen women, piske nan epòk sa a, se te Wòm ki te pi gwo peyi, yo pa t pèmèt pou y apral touye yon sitwayen women sou lakwa, ki se yonn nan fason pi imilyan pou yo te touye yon moun. Ebyen, apre sa, tout lòt pap yo k vini an, yo t ap pran pèsekisyon tou, yo te mouri mati anba men wa sanginè sa yo ki t ape maltrete kretyen yo. Alò, nou t ap pale de sinifikasyon espirityèl chif 666 la. Toudabò, nou wè kilès ki bèt la. Alò, nou konn wè gen anpil lòt frè separe yo toujou ap di w mak de la bèt la se le pap, se legliz katolik, etsetera. Nou wè se pa vre ditou paske legliz la, nou konnen Jan ki ekri liv Revelasyon an, li te yon apot, li pa te kapab ap kritike legliz la, li pa te kapab pral di se pap la ki mak de la bèt la. Sa vle di, frè m ak sè m yo, gen yon seri de bagay nou tande moun yo ap di, yo pa gen sans. Piske sa ki ta fè sans, apot Jan, ki ekri liv sa a, li menm se premye moun kapab di ki te pi pwòch Jezi menm. Alò, li pa te kapab ap pral pran patizan Jezi pou l di se yo ki mak de la bèt. Sa se klè. Ebyen, gen chif 666 la, y ap pral vini pou fè kòmantè sou li, di pou yo di w se pap la, se etsetera. Ebyen, chif 666 la, yo di gen senbo, li gen sinifikasyon espirityèl li, yo di se yon chif de yon anj, e yo pale nan kesyon domèn espirityèl. Toudabò, yo di chif 166 la nan koze espirityalite a, ebyen, se toudabò, se lè ou gen chif sa a, se pou ede lòt avèk kado ou resevwa. Lè ou gen yon talan, ou mete l o sèvis lòt moun, ou ede frè w, sè w, ebyen, yo di se yon chif ki sèvi nan sans sa a. Aspè pozitif chif sa a, se ke li ede moun pou w kapab mete talan w o sèvis lòt. Dezyèm bagay, li fè w gen konfyans nan entwisyon w. Sa vle di, lè w gen entwisyon w, ou vle fè yon bagay, ebyen, lè ou gen lide pou fè l la, se pou toujou tande entwisyon w pou w mache avèk li. Sa se sinifikasyon, nou kapab di, pou chif 666 la genyen. E twazyèm bagay, yo di, se pou ka twouve balans ou nan lavi a. Nan chif 666 la, lè yo itilize l pou twouve balans ou nan lavi a. Balans lan kòman? Gen anpil moun, yo fokis sou bagay materyèl, sou lajan, fè kòb, yo bliye aspè espirityèl nan lavi yo, yo sèlman panse a manje, a bwè, a kò a. Alò, chif 666 la, ap envite w pou gen balans nan lavi w. Ebyen, katriyèm bagay yo di de chif 666 la nan kesyon espirityalite a, ebyen, yo di li ba w, li fè w tou pou kapab koutwa, pou janti, pou w pa ape mete lòt moun anba, pou ou menm ou panse se ou ki pi fò, ki pi gen enpòtans. Se pou konprann chif 666 la, li fè w aprann a gen koutwazi pou apresye lòt moun, pou mete lòt moun nan wotè yo dwe ye, men pa pou ap pase yo anba pye. Sa se siyifikasyon espirityèl. Alò, nou di chif 666 la, se ki moun li ye? Ebyen, toudabò, li reprezante sanginè anperè women yo. Toudabò, nou genyen nan Apokalips, chapit 13, vèsè 18, lè nou li l, li di nou konsa, Moun ki gen bon konprann ka rezoud pwoblèm nimewo bèt la. Nimewo sa a se yon moun li ye. Men nimewo a, 666. Apokalips 13, vèsè 18. Ebyen, piske chif la li menm, li di w men ki moun li ye, se yon moun li ye, e yo fè w konprann, daprè genyen Sent Irene ki pale de sa, li di w chif 666 la, se anperè Neron menm, se Seza Neron avèk ki te genyen pouvwa ap kraze brize, se li ki senbolize chif 666 la. Nou di kretyen yo te konn itilize l, se paske yo pa t ka nonmen non Neron, yo pa t kapab site non li. Lè yo site non l, yo te toujou panse se mal li w ap pale, e konsa y ap pèsekite w. Se sa k fè kretyen yo te itilize chif 666 pou yo lonje dwèt sou Neron, ki te yon sanginè ki t ap kraze kretyen yo. Ebyen, chif 166 sa te kòresponn ak chak lèt ki fòme non Neron. Non Neron, nou genyen ann ebre, lè ou gade non Neron, se Q S R N R W N. Q S R N R W N. Sa vle di, lè yo adisyone tout lèt sa yo nan lang ebre a, li ba w 666. Se sa k fè nou di se te Seza, se te Neron ki te senbolize chif 666 la. Se pa kèsyon ni legliz katolik, ni pap la. Se byen klè, Labib la ba li l. E kòm nou te di l byen klè, chif 666 la tou, li senbolize tout moun k ap fè sa ki mal, tout moun k ap kraze brize. Ebyen, se sa k fè yo di moun ki gen mak bèt la, se moun ki nan konfyolo ak wa sanginè sa yo. E moun ki gen mak bèt la, se moun ki nan tete lang ak wa sanginè sa yo ki te konn ap kraze kretyen, ap kraze pitit Bondye. Lè sa a, yo te konn benefisye de tout seri avantaj tou. Lè sa a, yo ka achte alèz, yo ka fè sa yo pi pito, piske yo te nan bò moun k ap fè mal la. Jiskaprezan, nou tande bagay sa yo ap fèt. Nou konn gen nan menm peyi Dayiti, nou konn gen yon seri de gouvènman. Lè yo la, lè w atache ou avèk yo, ou fè sa w pi pito, ou kraze, ou brize. Epi, moun ki pa nan gouvènman an, y ap pase w anba pye. Ebyen, se tout moun k ap fè sa ki mal ki senbolize chif 666. Epi, pou nou plis konprann ankò, nou konnen chif 7, li senbolize chif pèfeksyon. Ebyen, chif pèfeksyon sa a, lè ou mwens li, mwens 1, li ba w 6, kidonk chif 6 la, se chif satanik li ye tou, se chif ki vle di enpèfeksyon. Enpèfeksyon, se nan Satan ou jwenn li, li pa acheve. Chif 7, se pèfeksyon, se yon bagay ki acheve, ki konplè. Pandansetan, chif 6, li enpafè, li se enpèfeksyon, li pa acheve, li senbolize Satan, li senbolize zèv satanik. Ebyen, se sa. Nou pa bezwen nan koute moun k ap fè nou konprann chif 166. Chif 666 la, se legliz, se pap, se etsetera, y ap di l ye. Se byen klè, legliz la, se premye apot yo ki te mouri mati, ki te vèse san yo pou yo te kapab ban nou legliz la aprè 2000 an kote l ye a, yo pa te ka an menm tan, se mak de la bèt la. Alò, frè m ak sè m yo, n a va li trè byen nan Apokalips chapit 13 vèsè 18, l ap ede nou konprann sa. Epi tou, nou te pale de WW an ebre, lè w ajoute 3 chif, twa lèt sa yo ann ebre, WWW, li ba w 666 tou. E nou konnen entènèt, pou ale online, se chif sa a yo itilize. Se sa k fè gen anpil moun ki di chif sa a, lè nan syèk yo k ap vini an, si w pa itilize, ou p ap ka achte, ou p ap ka sesi, ou p ap ka fè sela. Ebyen, li se yon bagay ki vini petèt pa aza konsa, e nèg nan entènèt yo ki fè envansyon sa a, yo itilize domèn www, men sa pa vle di se li ki mak de la bèt la vrèman. Kidonk, li byen klè, gen mak de, yo pale de mak de la bèt tou, gen ADN, gen, nou konnen nan ADN nan, yo pale de 6 pwoton, de 6 netwon, nou genyen de 6, 6, 6, sa vle di, se yon chif kote ou genyen 6 lèt sa yo, lè atòm nan li fòme de 6 netwon, de 6 pwoton, de 6 nwayo ki ba w 666, ki vle di kò moun nan, jan n ap fonksyone a, atòm ki fè nou ap an vi a, espesyalman ADN nan, li gen chif 666 la ladan. Men tou sa ankò, se pa vle di se sa mak de la bèt la ye. An gwo, nou te eksplike l, mak de la bèt la, se moun ki ap fè sa ki mal, se moun ki mete yo nan bò Satan pou kraze, pou pèsekite legliz Jezikri a. Mwen panse nou tout nou konprann chif 666 la, kote li soti e poukisa yo te konn itilize l, paske yo pa t ka nonmen non an Seza Newon, yo pa t ka nonmen non an Newon, yo pa t ka nonmen non an anperè yo, yo te blije itilize chif senbolik sa yo pou pale de yo. Ebyen, mwen kwè ke n ap konprann nan yon pwochèn okazyon, n a vini avèk yon lòt tèm ankò pou ede nou konprann legliz la, se pa yon bagay ki rete konsa konsa li la, men li genyen aspè diven an, li genyen Bondye k ap mache avèk li, nou genyen apot yo ki te mouri mati, ki te bay vi yo, ki kontinye ap akonpanye nou nan chemen sa. Se pou Bondye beni nou.